Bon, monte cheri. Oh, ou pa wè m la? Oh, tounen w tounen pou mwen ankò menm nan. Kòman m tounen pou ou ankò? E pa baz mwen ye? Sa w ap fè? Baz ou bon, jwe ou te jwe m deja pa manyen m menm. Zanmi m ou ye? Oh, e pa zanmi m ye? Gade m byen, leve tèt ou. Jwe ou fin jwe m la ankò? Jan w konn ap di m bèl, ou pa felisite m jodi a non. Montre w stil ret bèl la menm, men w te jwe m menm, jis mwen limit mwen. Anben, e pou sa m tounen la ankò, e koulè m. Tande? Kanpe tèt ou non, Lele. M tèlman renmen ti zanmi sa, anfen. Ok, w ap ban m dyalòg kounya? Non, e pa sa. Fin joure m kounya ou tounen vin ban m dyalòg ankò. M pa p pran dyalòg sa non. Wè, ban m di w yon bagay. M vin di w yon bon bagay la, paske w ap kontan. Kisa l pral ye la? M tounen sou desizyon. W aksepte kounya? Wi. M aksepte paske ou mèt, m ap fè tout mwayen posib, m ap fè w jwenn avèk fanm nan pou w ka pale ansanm avè l. Men pa mwen ki pral pale avè l pou ou non, paske li konnen m p ap janm aksepte, m p ap janm chwazi al pale avèk yon jenn gason pou li. Epitou, rezon plis ki fè m vin kote w la, e paske m wè li mennen yon ti banben lakay la. Yon grenn sal lakay la, mwen m pa renmen l, m pa renmen fòm tèt li menm. Li sanble bandi, ou menm ou avè m depi lontan, m rekonèt ou. Ou konprann? M rekonèt ou e sa fè ou m chwazi. Olye si e nèg li pa ka gen, li pa ka rete san nèg, m pito chwazi w pou li pito. Men ok, men kòm e ou k chwazi tou, piga pi devan ou tounen fè menm bagay la ankò. Non monchè, pa gen sa menm la, pa gen sa la menm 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 baz. Pa gen sa la menm, ou mèt konte sou mwen, tande. Ou mèt konte sou mwen epitou, lè m ap sòti ansanm avè l la, paske depi m di l yon bagay, li kwè. Se yon sèl fè konfyans anpil, anpil, anpil. E m renmen l tou. Men, m pa renmen jèn gason sa menm, menm, menm. M pa renmen fòm figi l ditou. Ou konprann? Ok, kòm ou di m. M ap rele w, m ap rele w pou m planifye sòti a. Ou pa fè menm bagay la ankò. Pa gen pwoblèm, tande kolonn. Ok, m fè w konfyans wi. Yeah. Dakò. Sa l ye la? Sa vle di, e tèlman ou bagay konsa ki fè ou kite pòt la tou ouvri. M pe pa menm bon moun. M anfòm wi. Se pa mwen ou pase wè m la, m wè m pa jwenn ou konsa. M konnen, m pa ka vin kay moun chak jou, ou konprann sa m di w la. Ou pa ka vin kite m ka vini chak jou a, sa k fè sa? Non, e pa sa m di non, ou konprann sa m vle di w. Ou pa ka vin kay moun chak jou. E an pasan, on pwoblèm mwen gen la mwen vin kote w, m pa konnen kòman w ap pran sa paske m anpe jennen tou pou m di w li paske. Sa l ye la? Ou konnen, menm ke mwen menm ansanm avè w nou te fè, nou te prèske fè tout tan nou nan inivèsite a, men nou te fin. Di m kisa? Tande, kite m pale, nou te vin gen yon bann tan nou pa t rankontre. Donk, sa fè m anpe barasan pou m ta di w sa m bezwen di w la. Ou mèt di l alèz. M pa vle w pran sa mal tou non. Non, ou mèt di l. Ok. Se yon pwoblèm mwen gen la, m gen yon pwoblèm 50 000 dola. 50 000 dola? Wi, 50 000 dola, paske m gen, m pa bezwen di sa m pral fè avè l non, paske se yon pwoblèm mwen gen avè l, m nan nesesite l nan moman. E ou konnen pou moman, manman m poko touche nan travay li an, li poko ka livrè mwen. Donk m pa konn si sa ap deranje w si te ka prete w 50 000 dola, epi lè manman m voye kòb la ba mwen, epi m t ap voye l, m t ap pote l ba ou, men sou 15 jou. Ebyen ok, sa pap deranje m non, men ou konnen m pa gen l la, se dèyè pou m al dèyè l pou ou. Il faut que m al dèyè l pou ou, m ap rele w pou w vin chache l, ok? Lè w genyen l, w a ban mwen. Lè m genyen l, m a ba ou? Wi. Oh, enben kilè m ka jwenn li la? Depi m al dèyè l, m ap rele w. Men m ap fè sa pou ou, m pral chache l. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Dakò, bebe. Sa Maxime te di m nan, talè. Yo, Lòsen. Wi, sa m te di w m ap fè a, m sot fè l kounya la. Ou konn sa m di l? M di pou l prete m 50 000 dola. Wi, li di m konsa, o Edel pral dèyè l pou mwen, li pa gen kòb la. Sa vle di, mwen tout ap ban mwen? Ok, ban m di w bagay, ban m di w, ban m di w yon bagay. Ou konn sa m ap fè? Ou konn sa m ap fè? M ap kidnape pitit li an. Ou konprann? M ap kidnape pitit li an, mennen m kote Jedi, ou menm ansanm avèk Jedi, m ap fè, m ap fè nou mennen m kote bòs la, epitou m pral, m pral pale a bòs la pou bòs la ka voye nou kidnape pitit li an. Non, non, ban m di w. N ap mande bòs, m ap fè bòs la mande, m ap fè bòs la rele pou bòs la mande, mande l yon sòm kòb. Wi. E, bò lakay li a m ye la, m ale tande. Si l sòti, ok, m ale. Dakò. Ya. Men ki sa k ye la? Oh, a bèl manman w la vye m ledi. E pa fòt mwen menn, e pa fòt mwen. M konn sa menn, ban m di w bagay, ban m di w wè, bon, wè. Sa e moun nan? Wi. Fè l konfyans? Oh, manman, 100% konfyans. Ok, ban m di w bagay. Se yon dil mwen gen la cho cho cho. Se yon kòb m bezwen wi, men m gen yon zanmi m, m gen yon pitit fi m bezwen pou nou fè l, pou nou fè, pou nou kidnape l pou mwen. Men fò nou ta fè m jwenn a bòs la. Anyen cho non Lady, depi e bagay sa ou genyen Lady e kontakte nou, nap fè w, nap ba w sèvis M kwè nan ou wi. M pa ka di m kwè nan misye paske m pa rekonèt misye apèn nou prezante m li, ou konprann? Apèn nou prezante m li. Depi ou gen konfyans nan mwen, ou mèt gen konfyans nan misye. Ok, bon m ale tande m pa ka kenbe nou la twòp. Sèlman m gen nimewo Lòsèn m ap rele Lòsèn epi tou m ap pale. Dakò, m ale, m ale, m ale, m ale. Banm vire di w renmen m. Oh Jezi. M gen pwoblèm pou tout, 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 tout vi m la nèt wi mesye. Dat m antre m pa janm rele Claudia, ban m rele l mwen si m ap jwenn li paske m bezwen l la, m bezwen ti konsèy, m gen pwoblèm. Alo Claudia, kòman w ye la? M anfòm wi, ou menm madanm? Ah pitit, m bezwen w la wi. M bezwen w, ou konnen ke mwen antre bagay sa yo. M gen pwoblèm anpil a mari m la. M bezwen w pou ban m ti konsèy. Enben ok, m ap voye adrès la ba ou cheri. Enben ok, m ap tann ou wi bebe. Dakò. Ouff. Mesye. Wouyy, m genlè pral tounen nan peyi m ankò wi Senyè. M pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Dayou cheri. Oh, madanm kòman ye la? M anfòm, konsa menm moun gen zanmi, kounye a depi kilè w vini la menm? M vini yon bon moman. Epi kounye a ou rele m ou di w gen pwoblèm, pandan w gen pwoblèm nan ou ka rele m? M gen pwoblèm pou tout vi m. Tankou, tankou kisa pwoblèm tankou? Ah, se lòt jou wi, pandan ke Joe di m konsa pou m soti avè li, epi m fin abiye m, m kanpe devan anba pòt la la m ap tann li. Gon zanmi l k ap pase, li fè m konnen ke Joe gen fanm ansent pou li. Kounye a la, pitit o, depi lòt jou m pa pale avè l poutèt bagay sa, men m pa janm di l pou ki rezon ki fè m pa pale avè l. Se sèl sa w te ka fè, pa pale avè l? Oh! Enben, m ap antre nan peyi mwen, nan peyi mwen, m gen bò m la, m gentan pral fè malèt mwen pou m ale. Antre nan peyi w pi nesesè ke pale avè l? Wi. Sa k fè sa? Oh, bon l konnen pou li m vin la, epi li m aprann ke l gen. Sa pwouve ke sa moun nan di a se verite. Ay, zanmi l li ye, zanmi l li ye, sa m konnen. M mache avè yo, zanmi l li ye. Sa vle di depi l di w yon pawòl, depi yon moun, mwen menm tou m te ka vin di Trouble tou, ou gen lòt nèg kote w te ye a tou. Ay zanmi l li ye, yo mache ansanm, yo frite ansanm, m pa konnen mwen menm. Ok, ok, ok. Ban m yon konsèy kisa pou m fè la. Sa pou fè, sa m ka di w sa pou fè. Si w vle tou, se rele l pale avè l. E sa m ka di w wi, rele l pale avè l. Mwen m pa t anvi pale avè l menm mwen menm, m pa t anvi fè sa. Se pa mari w li ye, pa mari w li ye. Mari m li ye, men. E pa pou l ou te vini, e pa pou pale avè l ou pou te wè l, kòman fè w nan kont avè l? M genlè pral fè sa, m genlè pral fè sa pou l ban m esplikasyon. Bebe. Ok cheri. Ou konnen dat m vini pitit, yon movèz zanmi m ye, wè m vini lontan sa m pa janm vini wè pitit e Djòba ki pa ban m tan. Li pa ban m tan paske ou konnen fò l mennen m soti bagay sa yo. E pou pale avè l? Ah wi, enben, ou konnen. Gason, gason, se bouzen yo ye bagay sa yo. Enben dakò cheri. M pral fè sa wi pou ou. Dakò. Dakò madanm.